Shit. Lè di ap vini, vin fè zen avè m la, mesye. M pa sou sa non. Cheri, sa k pase? Depi lòt jou m pa konprann ou ditou. Pa fòt mwen chouchou, ou konnen travay cheri. Travay, kòman sa? Men non! E pa konsa n te ye. So, ou mèt leve le maten, ou p ap ekri m, ou pa bezwen konnen kòman m ye, si m manje tou sa. Pa fòt mwen vrèman sou sa deja cheri. Kòman e pa fòt ou a? E fòt mwen menm? Ou travay, m pa gen tan cheri. Ou pa gen tan? Kòman ou pa gen tan? Pa fòt mwen vrèman. Antouka, li bon konsa, li kontinye konsa. Bon cheri, ou konnen sèl ou m gen bebe. Ou konnen travay cheri, ou konnen estidyo, mizik, bagay sa yo, se pa fòt mwen manman. Sèl mwen w genyen, konplètman ou chanje. M pa chanje cheri. Ou pa chanje, ou pa t konsa. Lè w leve le maten, dabitid ou konn rele m, mande m si m manje deja, si m fè tout sa m gen pou m fè. Men kounya non. Bon cheri, m di w sa deja cheri. Ou konnen travay bebe. Gen anpil, gen anpil aktivite. Ou gen anpil aktivite? Lontan, ou te toujou konn fè aktivite, ou te toujou konn travay? Bon m di w sa cheri, ou konnen, anpil aktivite bebe. Anpil travay. Anpil aktivite, Bondye fè w konnen, ou konnen mwen menm deja. E ou konn sa k mwen an. Nenpòt sa ki dèyè sa, m ap dekouvri l kanmenm. E lè ke m ap dekouvri l lan, prepare w. Ebyen baby, m pap fè anpil tan la non, so m pral rankontre avèk zanmi m pi mal. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm non, fè pridan. Kòman w ye sista? Ah madanm mwen la, m pa janm tande w sak fèt, sak regle menm? Ebyen nou la wi madanm, nou la nap gade. E sak tonbe m wè m ekri w m pa ka jwenn ou sak pase? Ah depi lotrejou m pa byen, m tèlman pa santi m byen, paske ou konnen e zanmi nou ye, so si m gon pwoblèm kap travèse m ka toujou di w sa. Mwen menm ansanm avèk mennaj mwen an, sa fè bon tan la ke m pa konprann, m pa konprann misye ditou. Sa fè, sa koz m pa vrèman ret nan telefòn. Nenpòt moun ki ekri m, m pa vrèman ret nan telefòn. Se li ki te plis konn fè m ret nan telefòn. Men, sa k pase sa w avè l genyen? Mwen m avè l nou pa gen B, nou pa gen C, mwen rete konsa la ban m vòl long. So, malgre se kote l m soti la. M ap mande l kisa l genyen bagay, li menm l ap di m, oh travay ou konnen, m pa gen tan, sesi sela. E pandansetan, li k konn, li menm ki konn leve m nan kabann. E lè m pral dòmi ankò, fòk li ban m dènye apèl. Men nan moman la, m vrèman pa konprann mesye. Ebyen depi w wè sa sis, li gen yon lòt moun sou wout li, sa k fè sa. Ebyen bon, yon moun, moun nan pa ret sou ou, w ap ekri li pa tèks ou, ou tèks li ou pa jwenn li. Jis ba moun nan vag li, kisa w jwenn nan misye ou ret sou li konsa. Non, m ap kite misye wi. Men avan m kite misye, m ap chèche konnen sa ki koz ke l ap ban m kòd long lan. Paske mwen menm, m fè tout devwa m. M fè tout sa ki nesesè pou mwen, pou m rann li ere. Men li menm, kounye a pou l ta gen yon lòt fanm pou koz y ap ban m kòd long, ni li, ni fanm nan li genyen an, ni li menm tou, yo toulede p ap bon devan zye m. Tèt chaje papa. Bon mwen menm ki ou vye nèg sa m kite m bay vag li deja wi. Paske ou ekri moun nan li pa ret sou bagay. Bay alèz li. Moun nan li genyen an kite l jwi avè l. Ya, m ap panse pou li. Men ou konnen nan moman. Bon gason pa fasil non. Lè w gen yon mennaj oubyen w gen yon mari, ou gen yon ti pwoblèm avè l, pito chèche jere sa wi, paske pa gen bon non. Se vre sis pa gen bon, tout bon ou deja nan men mèt li, men si ke w wè moun nan jan l te avè w oparavan kounya l pa menm jan an, ba vye tenten an vag li, bay alèz li, oh oh kot moun nou rete la nan kò l konsa, oh oh pa wè nan je pitit. Ebyen sista, m pap fè anpil tan non paske m sot fè diskisyon ansanm avè l la, m tou deja an kòlè la, so m pap fè anpil tan. M a prale epi na pale, na kontinye pale. Mwen dakò cheri, pa gen pwoblèm. Sa manzè panse l ye la? Tout ti bagay li pase ak mennaj li pou l vin esplike m. Genlè panse nèg sa e pou li l ye? Li poko wouj. L ap gade nan mount lè w wè l fè 13 m ap montre l yon bagay, l ap konn jòj. Bon li vin potem plent e ak nèg la m pral jwenn nan. Jan manzè pale la, manzè pa banm yon bon konsèy menm non. Kòman l fè oze ap vin banm konsèy pou m kite avè mennaj mwen? Epi tou li byen fre, m wè l byen fre, l ap monte anlè. E mennaj mwen an fè anlè. Fò m siveye manzè wi. Talè m ta konnen manzè ta fè mennaj mwen an. Non, manzè ap jwenn avè m wi. Antouka, m gon ide wi. Manzè twò fre. Fò m konnen kisa manzè pral regle. M ap fè kòmsi m ale epi m ap sè yon kote pou m wè ak kiyès manzè pral rankontre. Bonswa, kòman w ye? Ah, m anfòm, babe. Sa pran tan la chè. Ah, ou konnen pandan m ap vin nan wout la la, m wè limena vin detounen m sou wout mwen, epi m te fè yon ti kanpe pale avè l. Pou sa, m tounen bò ti eta mwen. Se twò joli cheri. Mèsi. Oh, e apre sa, di m non, sa n ap fè? Sa trè byen cheri, ann aranje nou pou n ka sòti. M sot kwaze avè limena anba a la, e li k fè m fè tout reta sa yo. Cheri, m konnen m ba w yon ti reta. Eben cheri, ou konnen fò w degaje w pou kite manzè, paske ou manke ban m tan. Paske m sipoze wè w k ap pran bra m, fè w lakay mwen, tout jan de bagay. Paske ou manke m. Yon ti pasyans cheri, m ap jere sa yo. Chak jou yon ti pasyans, yon ti pasyans sou menm sa. Eben sa w fè la, n ap prale oubyen? Wi, n ap jere, n ap jere sa. Talè, talè. Men nan men menm. E ou menm? E pa kounye a m sot kwaze w? E pa kounye a la ou sot ap ban m konsèy pou m kite afè mari m, sa n ap fè la? M ap ba w konsèy? Ebyen mwen yon konsèy ou di mwen ye? Si se yon konsèy ou ye, talè, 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 bon, pale, pale m klè, sa w fè ansanm avè nèg mwen an la? Sa w wè a se sa. Sa m wè a se sa. Sa m wè a se sa. Talè, e ou menm w ap griyen dan w lan, w ap griyen dan w. M poko konprann sa k pase a non. M santi m flou, tèt mwen cho la. M poko konprann sa k pase a. Ou ka di m sa k pase a? Ebyen men mari w la fè esplike w. Men mari m la fè esplike m? Ou fè je w byen sèch. Talè m ap desann la, li fè je l byen sèch. A di, ou pa kite mari w, pase se, epi w ap plumen avè l. Ou la w ap plumen ansanm avè l. E pandansetan ou gen gason ki bon. Epi ankò, ou tèlman sanwont. Avanse. Ou tèlman sanwont. Men kote m fin, m sot pale ansanm avè w. La ou mennen ti avadra sa ankò. La ou mennen ti avadra sa. Sa m wè a e pa sa? Kòman sa m wè a e pa sa? Wè ou menm on sanwont ou ye, on son. W ap pran se, w wè ou menm. M te tèlman byen avè w. Ou menm tou w son sanwont. Wè ou menm, ou son chyen. Paske w konnen se zanmi m ke l ye. Zanmi w? Ou avè l. M te zanmi w? Ou pa t ap zanmi m. Ou pa t ap zanmi m, w ap boule a menm bwa avè m. Ou pa t ap zanmi m. Paske w son sanwont. Ou son santiman. Epi atansyon, atansyon, atansyon. E ou menm nan, mache ann ale. Ey, demwazèl, m ap jwenn avè w tande sanwont. Se sansal, m ap jwenn avè w. An fè tout estera sa yo la, m pa bay inèdtan li vin jwenn mwen ankò. Koupe.